Hello, hello, mèsi paske nou branche One Chopam in the Morning. Mwen se Doktè Mirline Fouron, mwen se nitrisyonis kominote ayisyèn nan, men nou konnen mwen kòm Doktè Lynn. Mwen gen avèk mwen ankò Buddy k ap bay pwoblèm jodi an, l ap fè yon ti tan avè nou. Jodi an nan Sante pa m nou pral kontinye pale de tansyon. Nan epizòd pase nou pale de kisa tansyon ye, ki nivo l ta sipoze ye, ki risk ki ka plis koz ou fè tansyon, e lè tansyon w rete wo twò lontan ki domaj sa ka fè nan kò w. Jodi an nou pral fokis sou kòman sa ou mete nan dayèt ou osinon nan asyèt ou ka ede w jere tansyon wo osinon tou evite tansyon wo. Premye sa nou pral pale de li se redwi sou valè sèl ou manje nan yon jounen. Kòman w ka fè sa? Gen anpil jan. M pral mansyone kèk jan ou ka fè sa, men si w bezwen plis enfòmasyon m fè plizyè emisyon sou sa deja, al gade li sou YouTube paj nou ki se Sante Pam Show. Sèl gen enterè li. Li s on mineral ke kò w bezwen. Mineral sa a ede mis ou yo kontrakte lè yo bezwen kontrakte epi rilaks lè yo bezwen rilaks. Gen manje ki gen sèl natirèlman ladan yo, tankou kèk vejetab avèk lèt, men nou p ap pale de sa ki gen sèl natirèlman ladan yo. N ap pale de sèl ke se swa ou ajoute nan manje ou lè w al nan restoran, osinon ou menm lè w ap fè manje ou mete ladan, osinon nan sa w achte deyò yo konpayi ajoute sèl ladan yo. Se de sèl sa yo n ap pale. Evite manje ki nan sachè yo tankou chips paske yo gen anpil sèl. Manje nou achte nan store yo ki tou pare yo tankou manje tankou soup, osinon manje ki fèt nan glas yo, osinon ki frozen yo. Manje sa yo le pli souvan sèl sa w fè avè yo se chofe yo. Manje sa yo gen anpil sèl. Pran abitid manje plis lakay ou ke deyò. Li pi bon pou sante w si w fè manje lakay ou, konsa ou ka kontwole sa ou mete ladan. Evite achte manje ki gen anpil sèl ladan yo, achte sa ki make yo pa gen sèl ladan yo. Sa pa vle di manje a pa gen sèl ladan ditou, men sa konpayi yo vle di lè yo make manje an pa gen sèl ladan, sa vle di ke yo menm yo pa ajoute sèl yo menm nan manje a. Rekòmandasyon an se mete nan dayèt ou mwens ke 2300 miligram sèl pa jou, ki se apeprè on ti kiyè sèl an total. Men pou moun ki nwa avèk moun ki fè tansyon, rekòmandasyon an se mwens ke 1500 miligram sèl pa jou, ki se apeprè demi ti kiyè sèl a kèk. Lè m di ti kiyè, se kiyè nou itilize pou mete sik nan kafe nou lè maten an, se de sa m ap pale. Konsime plis ke yon ti kiyè sèl pa jou ka monte tansyon w epi monte risk pou w fè maladi kè. Dezyèm sa n pral pale de li, se mete manje ki gen bon valè potasyòm nan asyèt ou. Potasyòm se yon mineral ke kò w bezwen pou li ka rete an sante. Potasyòm ede kò w kontwole tansyon w, konsa li ka rete nan yon nivo ki nòmal. Plis potasyòm ou manje, se plis w ap retire sèl nan kò w. Ou bezwen ant 3500 a 5000 miligram potasyòm pa jou. Kèk manje ki gen bon valè potasyòm ladan yo se epina, patat, figmi, djondjon, berejèn, joumou, gwayav, kowosòl, grenadya, navè, lèt ak zaboka. Nou bay anpil enfòmasyon jodi an sou kòman dayèt ou ka ede w avèk tansyon. Nou pale de kòman sa w ka mete nan dayèt ou, li kapab ede w redui sou valè sèl ou mete nan manje w. Epi tou nou pale de potasyòm ki bon pou w mete nan dayèt ou pou ede w avèk valè sèl lan. Sonje sèl gen benefis li, men lè w mete li twòp nan manje, li pa bon pou ou, sa afekte tansyon w e sa afekte kè w. Sonje ke rekòmandasyon pou sèl pa jou se pi piti ke 2300 miligram sèl pa jou pou lòt ras, men rekòmandasyon sèl pou moun ki fè tansyon avèk moun ki nwa se apeprè 1500 miligram sèl pa jou, ki se on ti kiyè a kèk. Pran abitid pa ajoute sèl nan manje ki kwit deja, Fè manje plis lakay nou pou nou ka kontwole valè sèl nou mete ladan, epi sonje pou nou redui sou magi yo nou itilize nan manje nou yo. Nan yon lòt emisyon, nou pral pale de grès. Nou di twòp grès nan dayèt ka monte risk pou fè tansyon, pa vre? Men, ki tip de grès n ap pale? Èske se tout grès ki pa bon? Ki grès ou sipoze mete nan dayèt ou plis e ki tip de grès ou ta sipoze evite? Nou pral pale de tout sa yo nan lòt emisyon. Nou gen yon pakèt lòt epizòd sou website nou ki se www.santepam.net osinon sou YouTube paj nou ki se Sante Pam Show. Swiv nou sou Facebook, sou Twitter avèk Instagram. Sante Pam se chwa pa m. Rete branche. Mèsi. Kontinye pou gade Sante Pam ak Doktè Fouron Miline pou plis enfòmasyon sou nitrisyon. Mèsi.